politics. Let's hear it. Yo di se politik, yo di se Ayisyen, m pa bezwen moun di m sa ditou ankò. M ap toujou di konsa, oh men m pa sot Ayisyen, m soti Afrika. Paske Ayisyen yo nan politik, yo pa fè politik yo byen. Yo vòlè, yo goumen, tout sa yo bezwen plen pòch yo epi ale. Talè a, m t ap pale de konesans avèk ijyèn. Kounye a mwen retounen avèk konesans avèk politik. Ayisyen avèk politik. Si nou ta pral tcheke politik lan, fòk nou ta mele li ansanm avèk edikasyon moun yo. Ayisyen yo, nan politik, yo pa leader, yo pito follow sa moun ap fè. Yo pa care de timoun yo nan lari a. Yo pa care de la granmoun yo ki pa ka manje, yo pa care de anyen. When it's come politik, Haitian, ouf. Paske ou pa ka gen yon peyi si w se yon leader ladan l, w ap kite y ap itilize lajan pa lòt moun. Yo sipoze itilize lajan ayisyen. Gen lòt kote, m tande, ou pa ka, si w pral fèmen yon kay oubyen ou pral achte nan yon biznis, fò e lajan ameriken pou genyen. Sa pa bon, paske lè w al nan lòt peyi, lòt peyi a pa di konsa, oh, m ap kite lajan pa m nan, m al itilize lajan ayisyen. Sa papa m aprann mwen de politik. Alò, m ap sa l di m, di m konn sa k pase. Ou pral lekòl la la, w aprann yon bagay, epi w tounen Ayiti, w antre nan politik, w al vòlè kèk lajan, oke. Politik avèk Ayisyen, bagay sa yo pa matche. Yo pa bon ditou. An an, zewo. Li di m al vòlè kèk lajan, se paske l konnen, like, politik ayisyen, depi w nan politik, you gonna be stealing. That's pretty much your job, stealing something from other people. So, yeah. Paske, lè w bezwen gen pwosperite ayisyen nan kesyon tèt ansanm, inyon, ou sipoze rekile 200 zan a 205 an an aryè dan listwa pou jwenn kote ayisyen te gen tèt ansanm, kesyon òganize pou jwenn sa. Donk, Ayiti, ayisyen epi politik, pou mwen sensèman li pa matche. Kòman nou defini politik la? Politik la se kisa l ye? Se byen site a, se byen tout moun. Pwoblèm ki genyen se ke se jan Ayisyen yo chwazi moun yo, ki moun nou chwazi, e pou kisa. Si ou pa gen konesans pou ou kapab konn kòman pou pran swen kò w, si w pa gen konesans tou pou w pa konn kiyès, pou konn kiyès pou chwazi, ou p ap janm chwazi yon bon moun. Let's say, ok, m edike, m al lekòl, m fini lekòl, mwen wè sa m ta fè pou peyi a. Let's say, li pa al lekòl, li just rive nan mwayen 2, epi l kanpe. Epi lè se ou menm tou, w ap viv isi, ou gen yon ti konesans, ou gen yon ti lajan, epi nou toule twa al poze kandida. Kiyès ou konnen pèp la pral pran? Yo pral pran w paske ou isi, ou gen lajan. Yo pa panse de la ki moun ki ka ede. Epi tou, vin gen yon pwoblèm nan lè se bagay politik. Majorite Ayisyen pa gen konesans, an jeneral, pa gen konesans. Menm definisyon demokrasi, Ayisyen yo poko menm konnen kisa l ye. Paske Ayisyen yo panse ke yo kapab fè tout bagay a nenpòt ki lè, san ke okenn prensip. Se la le pi gran pwoblèm, se sa ki pi gwo danje an tou. Mwen wè sa m ka fè, ou wè sa w ka fè, but nou tout pè. Oh, si m ale, y ap tiye mwen. Si m ale, oh, bagay la p ap byen mache, oh, m pa bezwen mouri. Se pwoblèm sa ki vin gen kounye a Ayiti, politik Ayiti vin tonbe la. Whatever. Yeah. Se ke politik pa sipoze fèt pou yon moun, li sipoze fèt pou majorite tout moun. Si lajan an rantre, se lajan leta li ye. Lajan leta pa lajan ni prezidan, ni premye minis, ni moun k ap travay nan biwo, se lajan tout moun yo li ye, pou yo kapab fè byen pou moun yo, pa egzanp, fè wout, fè lekòl pou timoun yo ka al lekòl, pou omwen ke an fiti peyi an li pa ensèten, jan ke nou gen tip de pwoblèm sa Ayiti. Ayiti, resous Ayiti pa sèvi pou Ayiti. Resous Ayiti plis sèvi pou moun ki ap fè politik an Ayiti. Pa egzanp, lè n di moun k ap fè politik, moun ki anndan pouvwa yo, nèg yo ap itilize resous peyi an pou byen pa yo, vin achte kay. Epi nou gon bagay tou nan Ayiti ki ògèy. M ta bay 10 dola wi. Oh dèske se ou ki prezidan m pap bay 10 dola. M ap kenbe l nan pòch mwen. Instead la, oh ban m bay 10 dola paske 10 dola ap ede peyi a. Like nou toujou panse oh si m ba w 10 dola, se nan pòch ou pral mete l, ou pap fè yon bagay avè l pou Ayiti. Lè fini gen yon lòt pwoblèm la. Minorite ki gen konesans lan, li reflechi, li konn kiyès pou l chwazi. Tandike se la majorite ki bay pouvwa. En ce sens, depi toupandan ke majorite ap bay pouvwa, se toupandan peyi a ap fè bak paske yo menm se moun yo wè ki pale, ki gen rapò avèk yo menm. Yo menm tou lè yo vote, yo vote pou byen yo. Yo pa vote pou byen peyi a. M pale de manje, peyi m, bò lakay mwen pa gen manje, ou vin pale de manje, m foto w pou bò lakay mwen gen manje, paske se sa w pwomèt mwen. Men lòt sa w di yo, m pa konnen yo. Se ke pi gwo pwoblèm yo rete menm jan, san ke pa gen okenn chanjman ki fèt, se la ke pwoblèm politik la. Kounye a, si majorite an li menm, li rete san konesans li an, li toujou ap bay pouvwa, l ap toujou bay nenpòt moun pouvwa. E moun nan ap toujou itilize yo pou li fè nenpòt sa ke li vle nan yon peyi. Se pa sistèm politik lan ki pwoblèm lan, se eleman ki anndan politik lan ki pwoblèm lan.